4 jiyè, misye, tout moun ap di l disparèt. Nou menm, nou pa ka jwenn ni vre. Sa vin mete yon bagay nan tèt nou. Kounye a, se rechèch la n ap fè e pou nou wè ke èske n kapab jwenn ni. Men, ou konnen Leta ayisyen li menm, e se yon pwoblèm, menm lè nou konnen ke misye se yon bagay ilegal l ap fè, paske jan misye te di m l ap vwayaje an, se pa konsa li te vwayaje vre. Paske li di m se nan yon chaloup li prale ki kapab pran 8 ou 10 moun, paske yo abitye fè yo avèk dè etranje ki konn vin lòt bò a. Li di ke, ok, gen posiblite pou yo fè l travèse. Epi, mwen di misye, enben, si se konsa, pa gen pwoblèm. Kounye a la, le 4 vre, misye gen lè deplase, mwen m te gen, bon, le 4 m tcheke l, m pa jwenn li, se depi le 3 m pale avè li. Kounye a, le 4 li gen lè deplase vre, bon. Depi le 4 la, m kòmanse ap rele misye, m pa janm jwenn li. 4 ki mwa? 4 out. 4 out. 4 jiyè, eskize. 4 jiyè, ok. Depi 4 jiyè a, m ap plede tcheke misye, tcheke l, m pa janm ka jwenn li. Mwen pa janm konn sa k pase. Se sou rezo, m ap tande yon pakèt bagay, chak moun ap bay yon bagay pa yo, bon, nou pa konnen ke. Se sa n te vin fè, nou te vin eseye ap mache nan estasyon yo pou n konnen ke sa n ka fè, kisa Leta kapab ede nou fè pou n wè si n a ka retrase misye. Wi. Se pitit ou ak pitit ou mache? Wi, wi. Enben, ou se frè Mesanste? Ok. Bonsoir tout moun, mwen se Steven, Steven Désir. Jodi a fè egzakteman 2 mwa, 4 jiyè ak 4 septanm fè egzakteman 2 mwa. Donk, jiska on mwa, paske lè n tande lòt temwanyaj, e yo fè konprann ke jan de vwayaj sa yo, lè yo konn pran on moun, li konn fè on mwa, on mwa edmi nan men gad kot. Ok, sa vin fè ke kòmsi nou te gen espwa. Men jiska 2 mwa, nou di, a n pa ka kite sa pase konsa. Donk, se kòmsi ou pa t tande papa m oubyen manman m nan radyo pou ap fè kòmsi vin fè tande vwa yo, se te sa, se te avèk espwa sa. Ke si yo pran on moun nan kondisyon konsa, li ka fè on mwa, on mwa edmi, jiska 2 mwa menm, san nouvèl, san apèl, men aprè y ap vin jwenn fanmi yo. Men jiske la kounye a, men pandan 2 mwa sa, nou pa t rete chita gade, nou pa t rete chita gade, se sèlman nan radyo nou pa t pase. Nou ale nan ministè, ministè afè etranjè, nou ale nan ministè de la kilti, tout kote ki lye ansanm avèk Mechanste antanke atis, pou nou wè si yo te ka ede nou nan rechèch, pou nou kapab jwenn yon repons, men jiska prezan, zewo repons, jiska prezan. E sa k fè n plis pase la, se poukisa? Bon, la m p ap menm di Mechanste, m ap di Désir Wens Jonathan, se yon sitwayen ayisyen. Ok? Se yon sitwayen ayisyen ki gen yon pwoblèm nan yon lòt peyi. Donk, kote konsila Ayiti nan lòt peyi sa yo, ki omwen dwe nou pwoteksyon? Mechanste gen yon pwoblèm, sa pral gen 2 mwa, pa janm gen yon moun ki di nou anyen. Alò, se ministè de la kilti, jan w te di talè la, ki ta sipoze kanmenm anbwate le pa. Se sa k fè m di m p ap pale de Mechanste la kounye a, m ap pale de Désir Wens Jonathan, sitwayen ayisyen ki gen yon pwoblèm nan yon lòt peyi. Non, nou pa konn ki peyi. Nou konnen nan ki peyi. Nan ki peyi? Bahamas. Ah, se Bahamas misye gen pwoblèm nan? Wi. Donk li te rive Bahamas? Non, se Bahamas. Mwen te Bahamas tou. Èske otorite bahameyèn yo te okouran antre Mechanste sa? Wi, li okouran de antre. Mwen antre a Mechanste Bahamas. Se mwen ki rantre Ayiti. Atan, atan, atan. Sa w ap di a se yon lòt bagay, wi. De sa ke m konprann la. A di ou antre avèk Mechanste Bahamas? Mechanste te gen yon pwogram. Ansanm avè l. Mechanste te gen yon pwogram pou l te jwe le 18 me Bahamas. Ok. Mechanste Marshall avèk kèk lòt, avèk DJ, avèk lòt atis bahameyen. Nou antre Bahamas le 14 me. Ni nan paspò m, nan tout bagay mwen ke gen lè nou rantre. Ni mwen, ni Mechanste, te gen lòt ti frè m, epi te gen Marshall, te gen manadjè Marshall, te gen DJ Mechanste a. Ok, nou rantre pou n al jwe. Efektivman, pwogram nan fèt 18 me. Nou jwe, Mechanste jwe, epi mwen menm mwen rantre Ayiti 22 me. Mechanste rete li menm. Li rete. Tout Mechanste rete. Paske si lè Mechans-T antre, dirèkteman li ta sipoze al Sendomeng, men li di a l ap rete de preferans. Nou te gen kontak avèk li sòti mwa me sa a, rive jiyè? Jiska 3, jiska 4 jiyè, mwen menm m ap pale a Mechans-T. Jiska 4 jiyè? 4 jiyè nan maten. Men nou pa konnen si l fè yon vwayaj, yon vuelta vè la, vè Miami. Donk se sa ke. Non, men se sa papa sot eksplike. Li di papa li prale. Li prale ki bò? Li prale, li prale nan yon bot. Ok. Papa apèn eksplike la. Ya, ya, ya. Bon, sa mwen, m se nèg Nòdwès mwen, m konprann, m gentan konprann tout sa n ap pale la. Donk, efektivman, gen bot ki, se yon blag, yon bagay 30 minit, inèdtan, yon bagay konsa. Yo rive nan Florida. Ok. Ou konprann sa m vle di w? Alò, dòdinè. Donk, se, lè w ap vwayaje. Apati de laba la. Wi. Lè w ap vwayaje, Mechans-T vwayaje isi, kite Ayiti, pou l al Bahamas, de fason nòmal, nan avyon? Avyon. Ok, avèk non l nòmal. Wi. Mentnan, lè l rive Bahamas, nou pa gen enfòmasyon kòmkwa l ta vwayaje sou yon lòt non. Paske, selon enfòmasyon k ap vin, k ap.